Brezil se premye peyi nan mond lan ki gen plis katolik e se youn nan peyi ki gen plis relijyon sou latè. Nan videyo sa nou vin avèk yon bagay ki sipè enpòtan pou ou menm ki petèt ap viv Brezil oubyen ou menm ki ta vle konnen plis de Brezil kote ke nou pral pale de relijyon ki gen Brezil yo. Donk, alafen videyo a nou pral vin avèk yon enfòmasyon ke nou jije ki enpòtan pou tout moun ki ap viv Brezil oubyen tou ki pretann vini Brezil. Donk, swiv videyo sa jiska lafen, ok? Ann ale nan videyo a! Hola, kòman nou ye? Non pa m se Roberson e nan videyo sa nou pral pale de yon bagay ki sipè enpòtan ki se relijyon nan Brezil. Sa sa vle di? Sa se yon tèm ke nou jije ki vrèman enpòtan e ki anpil moun pa pale de li, e sitou pou Ayisyen k ap viv Brezil yo. Lè m di pa pale de li, sa vle di ke yo pa konnen twòp enfòmasyon de relijyon Brezil, ki relijyon Brezil genyen, kòman sa fonksyone e ki dwa oubyen devwa yon moun genyen antanke yon moun k ap viv Brezil. Ok atansyon! Nan videyo sa, kote ke nou pa pral pale de yon relijyon, nou pral pale de relijyon ki gen Brezil, e nou pap pwomouvwa ankenn relijyon. Donk, videyo sa li pa patrosine avèk ankenn relijyon oubyen ankenn enstiti relijye. Donk, objektif videyo a se pou n pote enfòmasyon pou ou ki nou jije ki enpòtan ou dwe konnen, paske si wap viv nan yon peyi oubyen wap viv nan yon mond, li enpòtan pou kapab konnen plis de yon lòt kote. Ok? Donk, ann swiv ansanm. Premye relijyon ke nap pran se boudismo. Donk, boudismo a l ap esplike avèk arive Japonè yo ki te deja koumanse vini depi 1912 nan peyi a, kote ke an 1955 ke nou ta pral genyen premye kominote boudismo ki te enstale Rio de Janeiro e answit São Paulo. Aktyèlman la nou gen anviwon 243 966 selon yon done ki te soti an 2010, sa vle di ke aktyèlman la nou gentan gen plis pratikan boudism Brezil. Nou ka petèt konnen aktyèlman la petèt yon 500 mil. Paske de 2010 a 2020 gen anpil bagay ki deja chanje. E nou gen kominote ki majè pati ki se boudis, se kominote japonè a ki São Paulo. Donk jan ke nou te anonse l nan kòmansman videyo a, nou pa pral twò pale de relijyon, n ap plis eseye pote de enfòmasyon ki relevan de relijyon an pa rapò avèk Brezil, ok. Dezyèm antite relijye oubyen relijyon ke n ap pale se Adventism, ok, oubyen sa ke nou konnen an franse Adventisme. Adventism t ap vini o Brezil apati de 1885, kote ke yo te fè premye anbakeman yo nan vil Itajaí ki nan Santa Catarina, kote ke destinasyon final yo se te Brusque, kote yo te kòmanse avèk premye kominote yo apati de 1885. E dezyèm enfòmasyon ki sipè enpòtan konsènan de Adventismo oubyen Adventism, kote ke Brezil se peyi ki gen plis manm oubyen pratikan Adventism nan mond lan. Kote ke nou jwenn yon enfòmasyon apati de 2018, se 1 676 350 manm pratikan de Adventism ki gen nan Brezil. Ok. Twazyèm relijyon ke n ap pran an, ki toujou fè pati de Krisyanismo, se Anglikanismo. Pou nou menm an Ayiti, tankou mwen menm, nou pa t konn tande pale de Anglikanismo, men se yon relijyon ki soti an Angletè, ok, li soti an Angletè, e li te fè aparisyon l o Brezil apati de diznevyèm syèk, apati de diznevyèm syèk, li te fè aparisyon l o Brezil. Nan enfòmasyon ke nou gen de li, an 2009, te gen anviwon 19 400 pratikan. Donk se youn nan relijyon ki pa twò fè pale de li Brezil, men li gen yon kantite de moun ki pratike l, ok. E katriyèm relijyon an se Mòmonism, ki gen rapò avèk Mòmon, jan ke nou te konnen l e an kreyòl oubyen an fransè. Mòmon li menm li ta pral vini o Brezil apati de diznevyèm syèk. Donk aktyèlman la li gen anviwon 1 300 000 pratikan. Sa vle di kantite moun ki se Mòmon o Brezil. E youn nan kiryozite ki enpòtan, se ke Brezil se twazyèm peyi apre Etazini e Meksik ki gen plis pratikan Mòmon nan tout planèt la. Pwochen relijyon ke n ap pran se Igreja Ortodoxa. Oubyen tou yo konn rele yo Christianismo Ortodoxa. Donk se yon relijyon ki ta pral vini Brezil a la fen de diznevyèm syèk. Aktyèlman la li gen plis pase 131 571 moun ki ap pratike l. Relijyon sa ta pral vini Brezil apati de vini anpil imigran Brezil, prensipalman arab yo ki t ap vini Brezil. Ok. Pwochen antite oubyen relijyon ke n ap pran se Testemunhas de Jeová. Testimony Jehovah, se pou nou menm an kreyòl, Temwen Jewova. Temwen Jewova yo te rive Brezil apati de 1923, kote ke yo te kòmanse avèk yon ti nonb, e aktyèlman la, yo anviwon 2 milyon pratikan Brezil. Sa fè ke aktyèlman la, Brezil se twazyèm peyi apre Etazini e Meksik ki gen plis Temwen de Jewova. E pwochen relijyon oubyen antite relijye ke n ap pran se Espiritismo. Espiritismo, pou moun ki fèk rive Brezil, petèt li kapab un peu nouveau. Menm jan ke li te nouvo pou mwen lè m te fèk rive Brezil, kote ke m pa t vrèman konnen kisa ke li ye. Men selon kèk etid mwen fè, se yon relijyon ki toujou lye avèk krisyanism, ki toujou lye avèk sa nou te ka rele pwotestantism lan, li toujou lye avè l, men sèlman yo gen kèk prensip oubyen kèk dòm diferan, ok. E espiritismo te ap pral pran nesans avèk Allan Kardec, ki se yon Fransè, apati de diznevyèm syèk, e li te vini Brezil apati de diznevyèm syèk la tou. E aktyèlman la, se youn nan relijyon ki vrèman popilè Brezil, ki gen anviwon 3,8 milyon pratikan. Sa vle di, 3 800 000 e pik moun ki se pratikan espiritismo. Pwochen relijyon an se islamismo. Islamismo an se sa ke nou rele islam, ok. Islam ta pral vin Brezil avèk arive esklav yo. Kote ke nou konn istwa menm sa ki te pase Ayiti a, kote ke Brezil te gen anpil esklav yo te achte, e kote ke Brezil te gen plis nonb de esklav nan mond lan, apati de 1500. Sa vle di, relijyon sa se youn nan ansyen relijyon ki genyen Brezil. E selon youn nan dènye done ki te soti an 2010, kote ke Brezil te deja gen anviwon 500 000 pratikan islam, ok. Pwochen relijyon oubyen antite relijye a se Judaísmo. Judaísmo ta pral vin Brezil apati de epòk kolonyal, depi an 1500. Aktyèlman la, Brezil gen plis pase 100 000 moun ki pratike Judaísmo. E youn nan enfòmasyon ki enpòtan, se ke Brezil se dezyèm kominote oubyen dezyèm peyi nan mond lan ki gen plis moun ki pratike Judaísmo apre Ajantin. Ok, donk premye peyi a se Ajantin, dezyèm peyi a se Brezil. Youn nan lòt relijyon Brezil ki yo pa twò pale de li se Neopaganismo, ok. Neopaganismo. Neopaganismo se yon relijyon ki te pral pran nesans nan Ewòp, pa egzanp Angletè, eksetera, apati de ventyèm syèk, sa vle di de 1900 e pik, ok. Donk, se sa ke nou konnen de li, se ke li se yon relijyon ki se politeyism, sa vle di adopte e plizyè dye. Men se yon relijyon ki pa twò pale Brezil, sa vle di kantite moun ki pratike l la vrèman minim, malerezman nou pa jwenn chif egzak la, men kantite moun ki pratike l la li vrèman piti. Pwochen relijyon an se Indouyismo. Indouyismo, nou pa gen anpil enfòmasyon de li, men sa ke nou konnen, de 2010, nou te gen anviwon 9500 pratikan Brezil. Sa vle di 9500 moun ki te pratike Indouyismo. Men se pa yon relijyon ki twò popilè e sitou pa gen nan gran vil yo. Gen nan ti vil yo, nan ti vil ou e Brezil yo kapab wè kèk moun ki ap pratike Indouyismo. E lòt enfòmasyon ke nou genyen de Indouyismo, se ke se yon relijyon politeyis. Sa vle di se yon relijyon ki dakò plizyè dye. Ok? Youn nan kategori relijyon ki pale anpil Brezil se relijyon afwo-desandan yo. Pa egzanp, sa yo rele an pòtigè, religiões afro-brasileiras. Sa yo se yon ansanm de relijyon ki pran nesans Brezil. E pou nou menm an Ayiti, nou pral gen de relijyon ke nou kapab relasyone avèk yo. Men se pa menm bagay. Lè nou di pa menm bagay la, sa vle di yo pa kwè nan menm doktrin. Anpil ladan yo se te relijyon ki te la depi okòmansman, sa vle di depi lè esklav yo te kòmanse vini. Gen ki pral pran nesans atravè de youn lòt. Ok? Pa egzanp, nou gen Kandomblè, Kandomblè se yon relijyon afwo-desandan, sa vle di se afriken, kòmsi esklav yo, ki te pral pran nesans avèk relijyon sa yo. E relijyon sa yo sitou yo pratike yo nan nò Brezil, ok? Yo pratike yo nan nò Brezil e gen anpil nan popilasyon kòmsi nan nò yo ki pratike relijyon sa yo. Menm lè gen anpil moun ki pa pratike l tou. Pafwa se pa sèlman nwa, gen ladan yo de moun blan, de moun lòt etni ki pratike l. Sa nou gen yon lòt ki popilè se Umbanda. Umbanda toujou e li egziste Brezil ki se yon relijyon brezilyen menm, tipikman brezilyen, men relijyon sa yo gen anpil ladan yo ki lòt aktyèlman la lòt peyi kòmanse pratike. Pa egzanp Irigwe, Paragwe, Ajantin kòmanse pratike jan de relijyon sa yo. Men relijyon sa yo te pran nesans Brezil. E nou gen Vodoums. Vodoums li menm li te kapab lye avèk vodou ke nou genyen Ayiti a. Lè m di lye a, se pa vle di menm bagay. Sa vle di se nan kontèks yo te pran nesans. Kote ke se de relijyon ki soti depi an Afrik, kote ke yo menm yo gen de kilt, e yo gen dans, yo pa sèlman yon relijyon kote w annik al adore, li gen anpil e tradisyon ki ladan l. E pou n tèmine, nou pral wè de antite relijye, m kapab di, ki pi popilè, oubyen m ka di relijyon ki pi popilè atravè non sèlman Brezil e atravè anpil kote nan mond lan, ki se kisa? Ki se pwotestantism. Pwotestantism, ki se pwotestan. Ok? Donk, pwotestan Brezil, nòmalman li te vini depi sou epòk kolonyal, li te vini avèk fransè yo epi olandè ki te kòmanse ap vini Brezil. Malgre te deja gen katolik la, men pwotestan te pral vini nan peryòd sa yo tou kote ke yo kòmanse ap fè, m te ka di yo t ap fè chemen yo. Lòt enfòmasyon ki enpòtan ke aktyèlman la, Brezil E yon done ki te soti an 2014, Brezil gen anviwon 29 pousan nan popilasyon lan ki deklare yo se pwotestan. Sa sa vle di? Brezil aktyèlman la li anviwon 200, prèske 220 milyon abitan. Donk alepòk te gen plis ke 42 milyon moun ki te deklare yo se pwotestan. Jis avan ke nou tèmine videyo nou an, nou pral wè dènye kategori oubyen dènye relijyon ki avèk pi gran nonb Brezil la, ki se sa ke n te di nan videyo a. Ki se Katolisizmo, ok, Katolisizmo ki sa nou rele katolik la. Kote ke m te deja di nan kòmansman videyo a, Brezil se peyi ki gen plis moun ki pratike katolik, kote ke nou gen anviwon aktyèlman la anviwon 123 milyon moun ki pratike katolik nan mond lan. E deja, youn nan enfòmasyon ki pa nouvo pou nou tout, se ke katolik la li te vini Brezil apati de peryòd kolonyal, kote ke li te yon relijyon alepòk e ki te relijyon prensipal Brezil. Sa vle di, menm jan sa te Ayiti pandan yon bon peryòd de tan, ke m panse jiskaprezan katolik la se relijyon leta, men Brezil li menm te gen yon epòk kote ke Katolik se te relijyon leta li te ye. Yon bagay nou pa di, e moun ki pa gen relijyon yo? Moun ki pa gen relijyon yo, selon yon done ki te fèt nan Brezil, li te anviwon 8 pousan moun ki pa gen relijyon e Brezil. Sa vle di, lè n di 8 pousan, sa vle di tout nan popilasyon total la gen anviwon 8 pousan moun ki di swa yo ate oubyen yo pa janm panse avèk dosye rele relijyon an. Donk pou ou menm ki te jiska lafen videyo a, nou te kite yon ti bonis pou ou. Ki ti bonis li ye? Kote ke nou te vye pou nou te di w ke Brezil se yon peyi ki layik. Sa vle di yon peyi ki layik. Donk kisa sa vle di? Sa vle di gen yon separasyon antre Estado e relijyon. Sa vle di gen yon separasyon antre leta e relijyon. Kisa sa vle di? Pa egzanp, si yon prezidan fèk moute sou pouvwa, li pa bezwen al nan mès, swa nan legliz katolik, eksetera, pou yo priye pou li. Donk, paske chak moun gen relijyon pa yo. Donk, poukisa m di konsa? Li enpòtan, pa egzanp, pou nou menm ki se imigran, ki se etranje ki vin nan peyi a, donk pou nou kapab eseye konprann nòm yo. Pa egzanp, mwen menm, m gen relijyon pa m, ou gen relijyon pa w, donk nou kapab toujou zanmi, men pandansetan youn p ap enfliyanse lòt. Donk l ap difisil pou wè nan inivèsite ke pwofesè a pral kòmanse pou l priye, pou l fè jan de bagay konsa. Non. Si y ap priye, yo ka toujou fè yon moman silans kote ke yo chak moun priye Dye pa yo a, paske chak moun kapab gen yon kwayans. Donk, li enpòtan pou konnen sa ke lè w pral nan yon peyi, toujou gade kòman sa ye, ki relijyon peyi a ye, kijan sa ye, paske anpil dèfwa ke ou ka fè yon ti senp bagay kote ke ou kapab gen gwo pèn. Gen anpil pèn ki rezève pou moun ki swadizan diskrimine yon lòt poutèt relijyon l, gen anpil pèn pou moun ki kote ke yo enpeche yo pou yo kapab swiv Dye pa yo a oubyen relijyon pa yo a. Donk, fè anpil atansyon. M espere ke nou te renmen ti videyo sa. Si w te renmen, pa bliye bay yon like, pataje e videyo sa. Li mande anpil tan rechèch. Donk, m espere ke ou va bay yon like e ou va abòne avèk chèn nou an, ok? Donk, n ap kwaze nan lòt videyo, ok? Até mais. Um abraço.